Hello la famille, kòman nou ye? N ap salye w. Se Refleksyon Nasyonal jodi a ankò yon lòt fwa ki antre lakay ou pou pote pou ou yon lòt emisyon. Ou konnen deja travay pa nou se rete enfòme w e enfòme w de peyi w Ayiti kou aletranje. La famille, kèk pwen k ap domine aktyalite a pou jounen jodi sila a, ebyen FBI mete avi de rechèch dèyè Lanmò 100 jou e genyen yon milyon de dola vèt ki rezève pou moun ki arive fè yo jwenn Lanmò 100 jou. E Reginald Boulos arive jwenn arestasyon l nan men otorite amerikèn yo. Ebyen la fami se 2 pwen sa yo ke nou menm nou pral pataje ansanm avèk ou nan videyo sa. Deja nou diw byenveni sou platfòm nan, si w potko abòne fè sa kounya, aktive ti klòch de notifikasyon paw la pou kapab toujou rete enfòme chak fwa ke nou menm nou pote yon dènye enfòmasyon pou ou. San pèdi tan la fami, nou pral baw detay sou dosye sila yo. Jan ke nou te diw li avan, FBI mete avi de rechèch dèyè Lanmò 100 jou. E yo estime fòk yo bay yon sò, fòk yo rezève yon sò pou moun ki arive fè yo jwenn Lanmò 100 jou. Gen anpil bagay k ap pase nan peyi Dayiti, se paske yo gentan avegle je pèp lan, e pèp lan li menm li vin manke konprann de sa k ap pase yo, ebyen yo menm yo jis ap pase nou nan betiz. M pa kwè gen yon moun, menm si l ta bezwen lajan nan nenpòt nivo, ki ta pral asepte fè kòb sa. Ke FBI li menm, li kenbe kòb li pou kont li, li fè sa l vle ansanm avè l. Gen de dosye nou pap antre twò fon ladan l. Ebyen la fami, pandan n ap kite dosye e lanmò 100 jou an, n ap fè w konnen ke Reginald Boulos li arive jwenn arestasyon l nan peyi Tonton Sam. Ebyen, daprè rapò ki sòti nan medya Hebdo 24, Reginald Boulos jwenn arestasyon l nan vandredi aprè midi ki te 18 jiyè 2025 lan nan rezidans prive l an Florid. Arestasyon sa ta pral dekouvri anba ankèt pou dikrepansi ki te jwenn nan aplikasyon pou viza rezidans pèmanan Ozetazini, kote li menm li pat deklare enfòmasyon ki enpòtan e obligatwa yo. Ebyen, li pat di si li se youn nan manm fondatè pati politik MTV Ayiti a. Yo ta pral jwenn lyen politik ak sispèk nan asasina prezidan Jovenel Moïse, kote non li te site pami moun ki kapab gen motivasyon ekonomik ak politik pou asasina prezidan Jovenel Moïse. Ebyen, selon Hebdo 24, premyè dam nan, ki se madan prezidan Jovenel Moïse lan ta pral di ke Boulos te ka vin gen avantaj pwofitab anpil atravè aspirasyon prezidansyèl li yo. Pa gen okenn pousèt legal ki pwouve li enplike dirèkteman nan asasina èks prezidan Jovenel Moïse la. Sa se rapò ki sòti ki fè konnen ke Reginald Boulos li menm li jwenn arestasyon l nan peyi Lèzetazini e yo konfime ke li pa jwenn, yo pa jwenn dirèkteman li enplike nan asasina prezidan. Ebyen la fami, kijan bagay la dewoule? Aprè arestasyon Reginald Boulos lan, ebyen yo te mete l nan detansyon, lè ke y ap mennen ankèt, mennen ankèt, yo jwenn li enplike nan 2 krim ki se asasina prezidan Jovenel Moïse. Lè yo mete Reginald Boulos nan prizon, yo vin jwenn dosye ke l te patisipe nan asasina prezidan, ebyen yo mete l nan sal kote moun ki fè gwo krim yo, yo mete l menm kote ansanm avèk moun sa yo. Ebyen, li ta pral pale pou l di ke si yo ta mete l nan pozisyon sa, li prè pou l bay non tout moun ki te enplike nan dosye sa ansanm avè l. Ebyen, jan ke bagay yo ap dewoule la, gen anpil gwo zotobre ki prèske mare ankò e answit gen yon lòt antreprenè ke yo menm ke leta ameriken arive fouke moun sa, ebyen moun sa se direktè Safari Motors nan lakou peyi Dayiti. Ebyen jan bagay la ye la gen anpil moun ki sispèk, gen anpil arestasyon ki kòmanse fèt, ebyen gen moun ki kòmanse kontan. E jan bagay la ap dewoule la, se moman pou pèp la li menm li te ka kòmanse leve kanpe paske nou wè kijan bagay la ap dewoule e yo kòmanse mete anba, yo kòmanse fouke moun ki te nan tèt peyi a k ap bay peyi sa pwoblèm. Ebyen, Reginald Boulos ki te renonse ansanm avèk nasyonalite l pou l te kapab vin yon Ayisyen, kote l te fèt Ozetazini, paske yo te gentan konn kisa yo t ap vin manniganse nan peyi Dayiti, ebyen lè ke li menm li pran nan cho sa, li estime fòk li retire tèt li Ayiti, paske yo vle met, pou li menm, yo vle mete yon dosye sou do l, ebyen lè l tounen Ozetazini, nan dosye ke l ap regle yo, yo jwenn li koupab e yo arive fouke l. E Jovenel Moïse te di sa, li te di nèg sa yo fè anpil dega ansanm avèk prezidan ki te sou pouvwa yo. Ebyen, yo te jwenn yon zo ki koke nan gòj yo. E reyèlman, Jovenel Moïse koke nan gòj nèg sa yo. E Jovenel li menm, li ouvri je anpil, li kòmanse louvri je anpil nan pèp ayisyen an. E malgre sa, genyen ki ap viv nan inyorans e yo pa deside pou yo kapab kontinye ansanm avèk travay prezidan Jovenel Moïse la. Yo ap gade, youn ap gad lòt nan je, e pèp sa son pèp ki pè fè aksyon, yo pè leve kanpe, e sesi y ap tann. Se la ke mwen menm, mwen vle klè ansanm avèk nou, se la pou m montre nou, se pèp lan k ap tann leta etranje a, k ap tann peyi etranje fè, k ap tann pou peyi etranje ba yo jistis pou Jovenel Moïse. E an reyalite, li pa konsa. Se nou menm ki pou bay Jovenel Moïse li menm jistis li, paske li te chwazi sakrifye vi l pou nou. E li pèdi, li pèdi vi l. Malgre sa, nou menm, nou kontinye ap viv nan soufrans e pa gen pèsòn ki ka leve kanpe pou di yo deside bay Jovenel Moïse jistis. Men wout lan kòmanse trase, se nou menm ki pou fini l. Leta ameriken kòmanse, nou menm fòk nou pran desten nou pou nou kontinye travay ki kòmanse fèt la. Paske fòk Jovenel Moïse li menm li arive jwenn jistis li. Fòk Ayiti jwenn liberasyon l anba men otorite sa yo ki kaptire peyi Dayiti, ki met peyi a an otaj, fè ti malere malerèz pa ka viv, fè ti nèg geto ap goumen ansanm avèk ti nèg geto, fè popilasyon an kouri kite peyi yo pou y al viv lòt kote. Ebyen se nou menm, ebyen se nou menm ki pou met tèt nou ansanm, jan travay la kòmanse fèt la, pou nou menm pou nou kontinye l kòmsadwa. Ebyen, se pa yon bagay ki piti, n ap rete swiv kòman bagay la ap dewoule e genyen gwo tèt ankò ki kòmanse pran kòd e m panse ke gen anpil lòt otorite ki kòmanse sispèk. Ebyen la fami, se la ke nou menm n ap kite w ansanm avèk enfòmasyon sa. Pa neglije pataje videyo a, aktive ti klòch de notifikasyon pa w la retire l sou pèsonalize, mete l sou tout pou w kapab toujou rete notifye chak fwa ke nou menm nou pote yon dènye enfòmasyon pou ou. Kite yon kòmantè, di nou kisa w panse de batay sa a k ap mennen nan peyi Dayiti a. Èske prezidan ap jwenn jistis li reyèlman? Babay tout moun, n ap kwaze nan yon lòt emisyon.